Kote misye di, kote w ye la? Ok, ou menm, ann rekòmanse kòmandan. Sa vle di sa se prèv jènjan li menm ki fè move zak sou do nou an, k ap vòlè sou do nou an. Egal, li l pou nou kòmandan, silvouplè. Nèg la reponn, kote w ye la? Misye di, yo kenbe m wi. Misye mande kiyès sa? Nèg la di Mackenson. Nèg la di, ou serye? Li di, se sèl ou k ka sove m la wi. Nèg la di, kòman sa? M pa ka rele w? Misye di, se ou k ap vòlè pou bay Ernest. Misye di, non, ou pa ka rele l. Kòman sa? Sa ou di l? Misye di pou m ba l Ernest. Bon, ki kote ou ta pral, ou t al pran kòb sa a? Si ou pa konnen, si ou pa konnen di, kounya nèg la di, men kaka. Kòmsi li kenbe w la, misye di wi. Li di efase konvèsasyon yo frè. Èske ou fè sa? Misye a di e ou k pou sove m la wi. Li di èske ou efase konvèsasyon yo? Misye di wi, sove m non. E nèg la di e sa m di w efase yo, sa pou m fè? Rele m pou m di w, rele m pou di misye sa. Sa m ap di l? Sa m konnen? Non w ap site wi. Èske ou konnen? Èske ou di ou konnen? O non frè m, l ap kenbe m pi mal si m re sa e di si ou rele, si misye rele w, sa vle di w ap kenbe l pi mal. Non frè, l ap kenbe m pi mal, jis di l ou pa konnen, epi dile tout konvèsasyon sou tel ou. Misye gen foto nou 2 a wi. A, ou fè kaka man. Poukisa w di misye gen foto nou 2 a epi w di nèg la di w fè kaka? Vwala, misye gen foto nou 2 a, misye di, nèg la di, a ou fè kaka man. Li moutre nou, li moutre m yo pran, li moutre m yo pran nou. Kote l jwenn yo? Mwen pa konnen kote l jwenn yo. Nèg la di, èske w efase tout bagay? Sa e dènye konvèsasyon l gen a nèg la. Sa vle di, misye, non misye, ban m. Nèg la se NSO. NSO, ki se NS Azor? Bon, gad stati a pou mwen si gen. Li retire foto, li retire foto l. Li retire foto l sou stati. Èske nimewo telefòn NS Azor a pa parèt? Nimewo, menm nimewo a. Menm nimewo Sendomeng. Menm nimewo Sendomeng. Wi, misye la.